baby. M santi m kòmanse tris, franchman, paske ou pral ale, m pa konn kòman m pral ka viv san ou. M gentan fin abitye ansanm avèk ou, ou gentan fin gate m, baby. Cheri, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Ou konnen, ak teknoloji a, n ap kominike byen fasil. Wi, men kòmsi m p ap vrèman satisfè. Lè ke ou bò kote m nan, kò m ap kole avèk kò w la, avèk lè n ap pale nan telefòn. E de bagay diferan l ap ye. Wi, ou di m konsa ke ou vin kote m, sa k pase? Wi, m vin kote w pou m pale yon bagay avè w, Fabio. Mete w alèz non. M vin pale yon bagay avè w. Wi. Antanke gason, Fabio, gen de bagay ou p ap janm konnen. E gen de bagay pou konnen l tou, se swa yon fi ki pou di w sa. Ou dimwens, yon lòt moun ki pwòch ou. Antouka, m te jis bezwen di w sa paske jan l ap pale an, ou ta di l sispèk gen yon bagay antre mwen menm avè w. E m vrèman pè pou Stéphanie pa fè nou yon bagay ki mal. Anfèt, pa fè m yon bagay ki mal. Pa met yon bagay konsa nan tèt ou. Ki bagay ki mal Stéphanie ka fè w? Ki byen Stéphanie pran? Ou pa oblije ap met yon dout nan tèt ou, sa ka rann ke ou menm ou atire mal la sou ou tou wi, afòs ke wap panse. E pa sa, men jan Stéphanie parèt nan, epi lè li krite Baby, banm di w, banm di w yon bagay, retire bagay sa nan lespri w tande, afè bagay e maryaj Stéphanie ap pale avè w, sa vle di ou menm ou te gentan ou kwè ou pral ou pral marenn maryaj? Hein ou ta pral gentan mete bil la e pou achte wòb pou achte sesi, kiyès ou ta pral kiyès ou ta pral asiste la? Ou ka di m kiyès ki kiyès ki mari Stéphanie a kiyès li ta pral marye a? Baby, m vle w konprann ke se ou menm ke m renmen, kè m se pou ou l ye tou. Ok, n ap mete bo a de kote. Men kisa m bezwen pou nou òganize la se yon ti soti a nou de pou n al poze nou. Talè, de ki ti sòti w ap pale avè l la frè m? Kiyès sa? Youni kiyès sa? Ey, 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 pa leve vwa w sou mwen. E ou menm malere, kiyès ou ye menm? Avè m w an afè, ou pa nan afè misye. Baz kiyès ou ye? Fabio! Ou tande sa m di w la? Si nou nèg lakay madanm mwen pa mande l kiyès ou wap mande Fabio, Fabio kisa?